Mezanmi, anmwey! Apa m rich vre menn? Ou pa t fè m konfyans? M pa t di w m t ap fè w rich? Tonnè boule m, m potko kwè, bro. M sezi m wè m nan reyalite a wi, menn. Yo, ban m di w. Kounya la menn, konbyen kòb w pral ban m nan kòb sa la menn? Ah, ou mèt poze w monchè. Kou n rive m ap jere w. Ou mèt poze w. Ok. E, men, ban m di w. Poukisa ou pa t tou mande yo lajan tou? Hein? Mwen di w poukisa w pa t tou mande dyab la lajan tou? Ah monchè menn. E pa patnè nou ye? Wi. Ou pa sonje m te di w konsa ke m ap kite w fin rich avan? N a enjoy nou, woule bèl ti machin nou. Epi men menm, lè lajan pa w la kòmanse desann menn, m al dèyè, m al mande tou menn. Konsa bòdè n ap toujou gen kòb. Nou p ap janm razè menn. Oh, ok. Konprann. E patnè ou ye vre wi. Monchè, wè, e patnè m ou ye menn, si w ka fè m jwenn fason sa pou m fè kòb sa menn. Yo, okontrè bòdè, wè sa, se yon plezi li ye pou mwen bòdè, pou m jere w, pou m ede w nan sans sa menn. Men, pandan m ap di w sa, yo, ki jan de kontra konsa menn, dyab la fè avè w pou lajan sa? Wi, m bliye di w sa frè. Mwen menm m panse se yon bagay ki pi gwo yo ta pral mande m wi menn. Ki bagay konsa? Se yon manman poul sèlman yo mande m. Manman poul? Wi menn, bagay k ap drive tout bò lakay la wi, ki pa menm gen mèt non. Se wo. Mwen m pa wè sa k fè yon moun pa rich non mwen. Manman poul, se pa vre? Ok. Ann ale, ann ale, fè de bo. M konprann. Ann ale. Oh John. Farah. Se lakay ou wi m ta prale la. Ou pa pran nouvèl Eduardo? Eduardo pa antre. Yo! Pran pa tout kòb sa nan men w lan kounya menn. Ki premye bagay ou pral fè la menn? Monchè, premye bagay m pral fè m pral update. M pral achte yon bèl grenn machin tou nèf avèk anpil rad. Wè sa m vle di w lan? Epi m pral fè yon jan m vin chaje avèk nouvo fanm. Pou medam y ap ban m plezi, jan w konn wè nan fim yo. Kote w lè w wè yo kanpe nan poto yo, epi y ap danse, epi nèg y ap vide lajan konsa. Èske w konprann? Pral gen plezi. Ah monchè. Yo, pral gen plezi. Yo, ban m di w. Ou te di m tcheke w menn. Ou te di w ap jere m lè w rive menn. Poutèt sa m tcheke w la menn. Kounye a, konbyen kòb w pral ban m nan lajan sa la? M ap ba w 1000 dola ameriken. Oh! Ya. Ti grenn 1000 dola menn nan tout lajan sa menn? Ah monchè, w ap kraze m monchè. M pa kraze w monchè. Ou konnen m pa ka gaspiye kòb la. Lè fini, m gen lòt bagay pou m regle. E pa kraze monchè. Sèl bagay m ka fè pou ou, men sa m ka fè pou ou. Kòm m ta pral pran yon sekirite, si w vle, m ka ba w djòb la. Yon fason ou ka vin sòti fè plis kòb. Talè, m pa konprann. Sa vle di, pou m benefisye plis kòb nan kòb la kounye a la, fò m chwazi sekirite w menn? Se pa yon obligasyon non menn. E patnè m ou ye. M ta pral toujou pran w sekirite. Ou kapab sòti jwenn djòb la. Enben oke patwon. Kòman patwon? M dakò ak djòb ou a menn. M kòmanse rele patwon. M kòmanse ba w tit ou. M bliye si lè w gen lajan se patwon w ye menn. M bliye sa. Ebyen, kilè n ap kòmanse la menm? Bon, dès demain si Dieu veut, djòb ou ap kòmanse, oke? Paske demen m pral fè kèk acha, fòk ou la avè m. Oke patwon. Oke. Pa gen pwoblèm non patwon. Enben, ban m 1000 dola non. Mèsi anpil patwon. Ben patwon m pa rete non, e pou sa m te tcheke w wi. Demen bonè bonè. Bonè bonè. Oke patwon. Mesye, lòm nan pa mal pou chanje vre non. Kounye a misye bezwen sekirite. Ayy. Misye vann manman l mesye san l pa konnen mesye. L ap fè stil sou mwen. Bon kounye a mesye, si se yon lajan san angajman misye te pran, kisa misye t ap fè menm?